Lamine Yamal cheri. Yo di w, Lamine Yamal, w ap vin ranse bagay, ap konpare l a Arda Güler, w ap pale de bagay. Tchè kò w, 16 an l genyen, yo la fè tout sa. Sa Arda Güler t ap fè a 16 an? Mesye o. Spider Nito. W a tande? Wi. Pou yon moun ki pap peye bil, pap leve louk, pap leve lejè, you being too loud wi. Hein? You being too loud, sa vle di ou fè twòp bri. M pa fè bri non. Ou pa fè bri, ou pa fè bri, tout bri sa w fè, poukisa w fè bri sa yo la menm? M pa konprann. Lamine Yamal wi, Lamine Yamal. Ah, Lamine Yamal, Lamine Yamal. Ki laj Lamine Yamal? 16 ans. E ou menm, ki laj ou? 24. Pale m tande w. 24. Ah, li gen 16, ou gen 24. Sa pa fè w reflechi? Non, li pa fè m reflechi. Li pa fè w reflechi, gad figi l. Konbyen kòb w ap fè ou menm? Konbyen kòb? Hein? A 16 ans l ap fè milyon, ou menm konbyen kòb w ap fè? M poko ap fè kòb non. M poko ap fè kòb non. Gad figi sanwont lan. Gwosè ne sa k nan figi w lan, li pa itil anyen? Hein? Ne sa. Gwosè sa, li pa itil ou anyen? Se sèl pran sant manje moun nan kay la ou pran. Depi yo ou dekouvri yon bagay ou gentan rive. Depi lè w vin la ou pa regle anyen. Se jwe nan koulout ou. M pa jwe nan koulout. Kamera record ou nan sal a manje an k ap jwe nan ti koulout ou. W ap diskite. Hein? Ou gen 24 ans. Si w te, se pa t Ayiti ou te, ou t ap gentan gen 2 pitit. Depi lè w vin la e bwè lèt moun sou pretèks ou pran nan pwazon depi Ayiti. M te pran nan pwa. Bay Denito a w ap pran m pou egare. Hein? M pa di w pa gad ti videyo men ou pa ka fè bri konsa oh m pa gen timoun piti nan kay la. Wi ma matant, m te wè w te met yon rès manje nan frizè a, m te met. Manti ou pa t wè anyen, e sant li ou pran, a doum nen k nan figi w lan, sant li ou te pran.